Alors, bonjou tout moun, espere ke nou trè trè byen, espere ke nou anfòm. Jodi a, mwen vin fè yon ti pale avèk nou pou m konnen ki kote nou ye pa rapò a demann viza vizitè Kanada. Nou sonje ke m te fè pa mal de videyo, mwen te eksplike nou ki posibilite ki genyen, anfèt, lè ou menm ou jwenn yon viza vizitè pou ale o Kanada ki se yon viza tanporè, ki avantaj ke viza vizitè sa li menm li kapab ba ou. Sonje mwen te di nou ke Kanada ba ou posibilite lè ou jwenn yon viza vizitè ou antre pou yon sejou tanporè o Kanada, e avèk viza vizitè sa, w ap gen posibilite osito ke ou sou teritwa kanadyen an, w ap gen posibilite avèk viza vizitè lan, si toutfwa ke ou jwenn yon anplwayè ba ou yon òf danplwa, e avèk òf danplwa sa ki jistifye ke ou gen yon anplwa, ou gen yon anplwayè ki deside pou li anboche ou pou travay sou teritwa lan, e avèk òf danplwa sa, sa ka pèmèt ke ou al fè yon demann de pèmi travay. E avèk pèmi travay sa, se tou benèf, se yon opòtinite ki ka pèmèt ke ou rezide definitivman o Kanada. Alò, mwen te fè pa mal de videyo, mwen te eksplike nou kòman pou nou te fè, kòman pou nou te verifye si nou elijib, kòman pou nou te verifye ki dokiman ke n ap gen bezwen, kòman osi pou nou te ranpli dokiman. Mwen te fè yon videyo tou resaman, mwen te montre nou kòman pou nou ranpli fòmilè lan. M panse ke mwen ba nou tout outi nesesè, anfèt, pou nou pwofite de opòtinite sa. Mwen te jis vle fè yon ti rapèl pou m te konnen ki kote nou ye nan pwosesis nou yo, nan demach nou yo. Pwochen videyo ke m ap fè a, mwen gen yon lòt bon nouvèl ke m ap pote pou nou, kote ke genyen yon rejyon k ap chèche des personnes, des immigrants, anfèt, pou travay, kote ke y ap ba w pa mal de posibilite, gen posibilite pou yo ka akonpanye w pou lojman, si w pa t gen yon fòmasyon, y ap ba ou yon fòmasyon, si w pa t gen yon kapasite lengwistik, y ap fòme ou en ce sens. Alò, m ap vini byento avèk videyo an pou m ap eksplike nou sou ki sit pou nou ale e kòman pou nou fè l, e ki jan de anplwayè ki deside pou anboche des immigrants avèk tout ansanm d'opòtinite ke sa ofri. Espere ke n ap wè yon lòt videyo. Nou di w a trè trè byento. Excellente journée à vous tous. Ciao.